Sa se patisyon mizik. Kòmsi tout sa n ap jwe yo gen yon nòt. Kòmsi nou jwe pwogram, tout sòt de pwogram, maryaj, gradyasyon, antèman, festival, epi tou e de tou. Bon, jodi a nou nan festival Caonabo, anpil Ayisyen ap enjoy yo la. Ak kiyès mwen ye la? A Maestro Rara Panou de Montréal, Canada. Maestro? Rara Panou de Montréal, Canada. Rara Panou de Montréal, Canada. Gen anpil moun ki pa konnen kisa nou fè. Rara Panou, paske bon, se kilti lakay, se kilti nou. Alò, gen anpil moun ki pa konnen kisa nou fè, kisa nou fè egzakteman. Egzakteman, kisa nou fè nou menm Rara Panou, so, nou se kilti ayisyen, kòmsi sa n ap jwe a se patisyon mizik, kòmsi tout sa n ap jwe yo gen yon nòt, kòmsi nou jwe pwogram, tout sòt de pwogram, maryaj, gradyasyon, antèman, festival, epi tou e de tou. Alò, maryaj, antèman, festival, gradyasyon, kominyon, tout, kèlkeswa sa moun ap fè a, Ayisyen ap fè a, n ap selebre. Kapab envite nou. Alèz. Alèz. Egzakteman. Jodi a nou prezan nan festival Caonabo, kisa sa reprezante pou nou? Bon, kòm se pou la premyè fwa, se premye edisyon festival Caonabo, bon nou kontan patisipe avèk yo, e m panse lòt ane n ap bay yon pi bèl pèfòmans ke pèfòmans ke n ap bay jounen jodi a la. Pa rapò a piblik la la, paske m wè piblik la kouvri nou, kòman nou santi sa, kòman nou pran sa, paske m wè piblik la kouvri nou la. Men nòmalman nou menm Rara Panou lè n ap jwe, nou toujou jwe pou n satisfè tout fanatik. Se konsa n jwe. Paske pa bliye nou se kilti ayisyen, paske nou reprezante kilti ayisyen. Yo di lè ayisyen, depi tanbou frape, kone soufle, yo di konnen gen ayisyen nan kay la, fò tout moun enjoy yo. Alò ke tout bagèt sa yo, se depi Ayiti nou konnen yo, oubyen sa ki pase? Non, gen de mizisyen kòmsi se isi a n aprann yo jwe, men gen de mizisyen pwofesyonèl tou ki aprann jwe depi Ayiti. Tankou mwen menm depi Ayiti m konn jwe. E mwen maestro a, majorite nan mizisyen yo se mwen ki montre yo jwe. Ok, antouka, pa bliye pou tcheke dlo nan lakou a, hein. Non, lakou a gen granmoun ladan. Fò n jete dlo, fò n limen balèn. Egzakteman. Ebyen, pa bliye ou sou Bonus Lakay, epi Televizyon Sakrifis. Ok. Alò ke nou kontan avè w, epi ki dènye mo w ta vle di piblik la? Bon, dènye mo m ta vle di piblik la ankò, ret konekte avèk nou, paske nou menm Rara Panou, nou pa t gen sa nan Monreyal la. Te gen lòt rara, men nou vin fè yon lòt bagay nan Monreyal. N ap di fanatik yo, ret piblik lan, ret soude avè nou, epi tout edisyon Rara Panou gen, y ap jwenn nou sou Instagram. Depi yo ale sou Instagram Rara Panou, depi yo make Rara Panou, sou Instagram nou, Twitter, e Facebook, TikTok, depi yo make Rara Panou epi y ap jwenn nou. Y ap jwenn tout bagay yo nèt. Rara Panou se RARA PAOI, wi. Wè, Rara Panou, y ap jwenn nou. Wi, prezan. Maryaj, maryaj, tou e de tou. Rara Panou. Non, nou pa bezwen bay plat. Nou gen email nou. Depi yo nik tape Rara Panou, y ap jwenn email nou, tout bagay. Ebyen ok, sa fè nou plezi paske nou pale avèk Rara Panou jodi a. Mwen osi m kontan osi. Mèsi pou entèvyou a. Good job, bro. Dakò, one love. One love osi. Ok.